E bonswa tout moun, a tout moun k ap swiv Hebdo Magazine, e tout moun ki toujou branche pou jwenn dènye nouvèl oubyen dènyè enfòmasyon, sitou sou sa ki gen a wè avèk kilti, sosyete. Donk, jounen jodi a, se yon plezi pou nou rantre lakay ou, pou nou pote plis enfòmasyon depi nan lakou Chili, nan komin Kilikou la, pou nou pote tout enfòmasyon ki kapab bon pou ou e ki kapab pèmèt ou avanse. Mesye Jean Claude, jodi a nou pase nan kay la, nou pase nan biwo a pou nou kapab chache konnen kisa, ki travay biwo imigran ap fè nan Chili. Èske ou ka pale moun yo enpe, kiyès ki mesye Jean Claude Pierre Paul? E bon, Jean Claude Pierre Paul se yon ayisyen natif natal ki fè tout vi l ann Ayiti, ki rive nan lakou Chili an 2008. Men anvan, nou se moun Senmak, nou soti lavil de Senmak, e nou fè tout klas nou prèske Senmak. Aprè sa, nan segond reto filo, nou rantre Pòtoprens, kote nou fè klas sa yo nan Spring Hill College. E pa la swit, nou fè 2 zan, 2 zan edmi nan fakilte syans imèn, avèk fakilte dè dwa de Gonayiv. E pa la swit, nou rann nou Chili, aprè tout sa k te gen kont Jacques Edouard Alexis an 2008, nou te oblije rantre Chili pou n te wè kijan n te ka kontinye rèv, ki se rèv etidye a. Donk, pa la swit, an 2010, nou rantre nan yon inivèsite piblik e prive o Chili, e kote nou fè relasyon imèn. E depi an 2015, n ap travay nan komin Kilikou la kòm travayè sosyal. E an 2017, nou te asime responsabilite kòm administratè biwo imigran nan komin sa. Donk, an gwo, se sa n ye, nou pa plis ke sa. E se sèlman nou toujou prè, nou toujou dispoze pou nou travay avèk kominote a, paske nou konnen si nou pa gen moun ki pou pale pou nou, blan yo, yo pa pral pale pou nou. E dèfwa, lè yo pale pou nou, yo pale avèk baz oubyen sou baz enterè pèsonèl yo. Donk, nou oblije fè efò pou nou wè kijan n ka reprezante kominote ayisyèn nan k ap viv anndan Chili, prensipalman nan komin Kilikou la. Ki tit ou genyen nan komin nan? Se a ki tit w ap pale aktyèlman? Bon, jounen jodi a nou gen, nou ta di nou se direktè biwo imigran an, e answit nou se yon jèn ayisyen ki anndan kominote a, ki toujou prè pou travay avèk nos frères haïtiens. Donk, tit lan, m te ka di se yon travayè sosyal, paske sa nou, yon fwa ou fin titile pwofesyonèlman palan, jouk ou mouri, w ap toujou ret travayè sosyal. Donk, nou se yon travayè sosyal, men aktyèlman, nou ta ka di nou se direktè biwo imigran Kilikou la. Ou se direktè biwo imigran Kilikou la. E kijan w te fè arive jwenn pòs sa? E, a vrè di, se pa yon pòs nou te prèske mete nan tèt nou, nou ta pral chèche. Paske lè m antre nan komin nan an 2015, paske lè m fèk rive Chili an 2008, se nan komin nan m rive, m te benefisye de bous detid nan meri an pou m te kapab kontinye avèk relasyon imèn nan. E pa la swit, an 2015, m antre nan meri a pou m fè staj pwofesyonèl mwen. E m te retwouve m nan biwo imigran an kote se te yon nesesite pou nou te travay avèk kominote an, pou nou te montre yo kisa nou ta renmen fè pou kominote sa a, pou l te kapab pi grandi. Men se nan baz sa a nou te oblije rantre anndan biwo a. Donk, an 2016, yo anboche nou kòm onorè, kòm moun ki pou travay anndan kominote an. An 2017, nou asime jesyon biwo a, jiska prezan. Donk, rèv lan, se te rive etidye epi wè si nou ka mete konesans nou alèv pou nou pèmèt kominote ayisyèn nan ki anndan peyi Chili gen yon lòt ale mye. Donk, se sa k te rèv nou, men, kòm ou konnen, nan sosyete kote yo konn valè moun, lè yo wè sa w ka fè, yo konnen sa w vo, e yo konfye w kèk jesyon, tankou anpil Ayisyen k ap fè sa nan peyi Etazini, Kanada, Lafrans. Donk, yo te oblije rele nou pou yo te mande nou si nou ka ede yo jestyone aksyon biwo sa a, jis pou nou te kapab ale vè lavan. Ok, antanke direktè imigran, èske ou se direktè imigran pou Ayisyen sèlman oubyen pou tout lòt imigran k ap viv nan lakou Chili oubyen k ap viv nan komin Kilikou la? E biwo imigran, li reprezante anviwon 17 peyi. Dakò? Nou gen peyi ki pi fò jounen jodi a, se Ayiti, Pewou, Kolonbi, Ekwatè, Kiba, Venezuela, Ajantin, Brezil. Nou gen anviwon 17 peyi, san konte lè peyi de Proche-Orient, lè n ap pale de Siri, n ap pale de Ejip, yon seri de peyi. E donk, se an gwo, nou gen anviwon 17 peyi ki sou kont biwo imigran sa a ke nou bay sèvis nan domèn regilarizasyon de dokiman oubyen fasilite yo tach pou yo kapab gen aksè avèk benefis sosyal ki gen anndan peyi a. Ya, ok. E nou sonje ke gen yon aktivite ki te fèt sou plas Kirikou la lan, se te okazyon jounen mondyal sida. E se a ki tit, kiyès ki te fè, kiyès ki te òganize pwogram sa? Èske se te lameri oubyen se te biwo imigran? E aktivite sa ki te fèt avèk biwo imigran, patisipasyon biwo imigran an, avèk depatman de sante meri an, plis biwo divèsite seksyèl e jenero, donk, oubyen jan, se te nan kad pou nou te kòmanse yon kanpay kont le VIH, paske jounen jodi a nou gen anpil Ayisyen ki anndan peyi an ki enfekte, gen pa mal de yo ki gentan mouri malerezman, paske petèt ladan yo, piske yo pa gen dokiman, yo rive anndan peyi an, fot de konesans de sistèm sante an, li fè yo pa rantre anndan posibilite pou yo jwenn swen de sante. Donk, nan sans sa, nou te oblije soti nan lari pou nou te al motive moun yo, non sèlman pou yo fè tès lan, men pou yo pwoteje tèt yo, epi ba yo enfòmasyon sou kijan yo ka fè pou yo antre nan yon sant sante, pou yo kapab jwenn swen sante. Donk, se nan objektif sa a, se yon kanpay ki vini depi nan depatman sante meri an, e ki gen sipò biwo imigran an avèk biwo divèsite seksyèl e jan. Donk, se nan sans sa a, nou te oblije travay ansanm pou nou te wè si nou te kapab ale vè lavan avèk pwojè sa. Paske pwojè sa yo, se de pwojè ke l'on veuille ou non, sosyete a bezwen, paske defwa nou gen enfòmasyon ki sa viris VIH lan oubyen li ka fè lakay nou, men a fot de rapèl sou dosye sa a, li pèmèt nou pa avanse oubyen nou rantre nan de sikwi ki fème ke nou pa ka sòti. Donk, nou menm nan objektif sa a, nou te wè l te nesesè pou nou te ouvri espas lan e fè kanpay lan, envite Ayisyen, envite tout nasyon pou yo raple yo ke le sida, jiska prezan, li egziste, li kontinye ap pwopaje. Donk, kijan nou menm nou kapab pran prekosyon pou ke nou pa kontinye enfekte e enfekte lòt moun tou. Donk, se sa ki te nan objektif e pwogram sa a ki te fèt sou plas lan. Donk, se nan bi sa. Se konbyen tan pwojè sa te dire? E kanpay lan jiska prezan li an kou. Kanpay lan ap fini jis an mas 2019. E jounen jodi a nan chak sant sante si w ale w ap wè yo bay flyers, yo bay kondòm, yo bay yon pakèt bagay avèk tout moun ki vizite sant sante a. Ke moun nan li pratike abstinans, ke li pratike li son yon aktiv seksyèl, ke moun nan li gen yon sa nou ta rele yon konpayon inik, oubyen li gen yon sèl mennaj oubyen yon sèl madanm, nou toujou prè pou nou ba li oubyen ranfòse enfòmasyon sa a ki kapab pèmèt moun sa yo pran de desizyon ki ap bon pou yo. Donk se sa fè kanpay sa li ap fèt anndan komin nan, jiska prezan si w ap gade nan lari an, postè yo toujou la, postè yo toujou la e kanpay lan ap fini apati de 2019. Youn nan gwo alye nou genyen pou kanpay sa a, se Lifestyle, Lifestyle. Donk yo menm, se yo menm ki ban nou anviwon 13 mil kondòm, 13 mil kapòt, mete avèk sa lasante piblik dispoze, ki pèmèt jounen jodi a nou kapab kontinye kanpay lan. Donk se rèv nou, se rive enfòme tout moun ke yo dwe pran prekosyon, non sèlman pou yo pa atrape maladi an, men konsa tou pou yo pa emèt a dotre moun ki pa enfekte. Ya, ok. An nou rete sou aktivite event ki te fèt sou plas Kirikou la. M panse te gen yon kou kanmenm. konbyen sa te koute biwo imigran oubyen lameri, konbyen sa te koute nou, konbyen to, konbyen, ki bidjè nou te gen pou nou te fè sa? E esansyèlman, kòm se yon travay ki fèt an komen akò avèk depatman sante, e nan depatman sante, yo te wè tout sa ki gen avèk lojistik, desen, ki postè yo vle mete nan lari an, e prepare stage, son, yon seri de bagay. E a vrè di, m pa gen nimewo egzak lan, men li te koute yon bon ti kantite lajan, paske ou konnen, evalyasyon mendèv plis travay ki fèt lan, li gen yon valè. Jounen jodi a, m pa gen sif, kòman yo ta di l, montan an prezan. Donk, m gen dwa pa ka fè yon espekilasyon, men sa te koute yon bon valè. E si nou pran anviwon 13 000 kondòm ke nou resevwa nan men Lifestyle, e sa osi, li gen yon kou, e li gen yon valè ekonomik. Si byen se de donasyon, men si w mete l, li kapab evalye avèk de fon kote sa te koute yon bon kantite ki te pèmèt pou sa te rive fèt. Ok, n ap antre lan yon lòt faz. Kounye a, nou konnen pou zafè papye nan peyi Chili pou imigran yo, se yon bagay ki vrèman difisil. Lè w al pran liy devan PDI, devan Extranjeria, devan Registro Civil. Se lan ki fason biwo imigran kapab ede moun sa yo lan komin yo, tankou Kilikou la? Gen anpil Ayisyen ki konn fè deplasman, leve a 3 zè di maten, 1 è di maten pou al pran liy devan Extranjeria, e devan PDI, devan Registro Civil. Kijan biwo imigran kapab ede moun sa yo lan zafè papye yo y ap jere? E m panse gen yon inisyativ ki te pran ant biwo imigran an avèk meri an plis e depatman de polis, polis envestigasyon, e kote avèk rejis sivil, kote nou te gen plan, nou te gentan fè yon premye, yon grann premyè nan Kilikou la, kote yon fwa pa mwa nou gen de sèvis ekstèn ki vini anndan komin nan pou vin bay kominote a sèvis. Donk, pwojè a toujou la, nou te fè yon kanpe sou li, vi avèk nesesite Extranjeria te gen pou reyabilite espas kote yo te, pou yo kapab kontinye bay sèvis. Kounye, jounen jodi a, Extranjeria gen anviwon 3 espas kote li ofri sèvis li a kominote etranje a. Men, nou ap analize posibilite pou nou retounen avèk atansyon sa yon fwa pa mwa anndan komin nan. E youn nan lòt bagay nou ofri avèk tout moun, ke se moun ki bezwen al nan Extranjeria oubyen al nan PDI oubyen al lòt kote, dèfwa nou ofri dè espas kote ou ka ale nan biwo imigran an, nou pran lè pou ou. Sa vle di, nou planifye yon vizit pou ou, ou pa bezwen ale, pa egzanp, si w gen lè pou rive, y ap resevwa w mèkredi a 3 zè, oubyen mèkredi a 10 zè nan maten, ou pa nan nesesite pou ale granm maten, ou nèke parèt avèk menm papye ki di ou gen yon lè de atansyon a 10 zè lan, ou nèke rive a 10 zè mwen 5, yo fè w rantre, epi a 10 zè yo fè w pase pou wè moun ki ap ba w sèvis lan. Donk, nou kòmanse fè sa, e gen anpil moun tou n ap pwofite di yo sa, pou yo pa al fè l nan nenpòt kote, paske gen Ayisyen parèy nou, nos frères haïtiens, ki jounen jodi an, ki prè pou pran 10 000 peso nan men w pou al fè sa pou nou. Men nou menm nan biwo imigran, nou bay tout sèvis sa yo gratwit, san ke ou pa bezwen al kase tèt ou. Donk, ou kapab apwoche, ou kapab pran lè a, epi ou ka fè swivi nesesè a. Donk, envitasyon an se chaken ki gen pou fè yon tramite konsa, li kapab pase nan biwo imigran, epi nou menm pou nou kapab fè swivi yo avè l. Èske se chak jou biwo imigran disponib pou sa, oubyen se yon jou espesyal nou gen, èske se chak premye samdi oubyen se chak 2 samdi nan mwa? Èske se nan biwo imigran li ka vini di lendi ou vandredi? Èske se konsa? E biwo imigran ouvri de lendi a vandredi de 8 è edmi nan maten jiska 2 zè nan aprèmidi. Nou reouvri a 3 zè, nou fini a 5 è edmi. Sa vle di, si yon moun ou gen pou al fè yon tramite, ou pa kapab, ou pa gen tan pou leve pou al fè l, e ou ka toujou pase nan biwo imigran an, nan lè sa yo nou endike a la, nou kapab ede w fè planifikasyon an. De lendi a vandredi, de 8 è edmi nan maten jiska 2 zè nan aprèmidi, e a 3 zè nou rekòmanse jiska 5 è edmi. Donk, vandredi nou fini a 4 è edmi. disons mieux. Donk, nan sans sa a, san okenn pwoblèm, moun yo kapab apwoche. E samdi pwochen, si Dye ve, n ap gen atansyon tou avèk kominote ayisyèn nan, prensipalman moun ki ap fè tramite oubyen moun ki ta renmen postile pou kay, pou yon seri de bagay. N ap nan depatman sosyal ki nan Waldea Madina Riquelme. Donk, se la n ap ye samdi pwochen, n ap gen tout sèvis biwo a k ap la pou nou oryante, si moun nan vle pran lè, nou kapab ede l pran lè a, epi planifye ansanm avèk li, revize dokiman yo si tout fwa li ta gen yon dokiman n manke, jis pou li pa fè plizyè fwa nan etranje li a. Donk, misyon nou se fasilite lavi chacun de nos frères haïtiens ki anndan peyi an, prensipalman etranje yo. Donk, se nan sans sa nou vle kolabore nan tout nivo pou nou kapab pèmèt nou gen yon entegrasyon ki fèt a 100%, e konsa tou pou sosyete sa a li kapab, nou kapab entegre n e n ale pi rapid ladan l. Ya, pou nou fini, n ap rantre nan yon dènye faz. E biwo imigran, li konn pran inisyativ kòmsi reyalize dè aktivite kiltirèl. E m konnen ke apre event yo ki te fèt sou plas la, se te biwo imigran te enkli. E ki nouvo reyalizasyon biwo imigran genyen lan komin nan pou imigran yo? E jounen jodi a, n ap travay sou sa ki gen a wè avèk jou dè imigran, ki se ap pwochen 10 desanm k ap vini la a. Kote nan jou sa a, n ap gen yon fwa gastwonomik, e tout peyi yo ap gen pou reprezante kilti lakay yo avèk de pla tipikman yo menm, ki ap pèmèt ke yo genyen yon lòt reprezantasyon, yon lòt fason de promouvoir la culture. Donk se nan objektif sa a, nou envite tout Ayisyen pou yo pran randevou pou 14, pou 10, ant 9 oubyen 10, samdi k ap 9 desanm, sou plas Kilikou la, se la jou dè imigran ap fèt. Nou te apèn gen yon aktivite ansanm avèk kominote ayisyèn nan, ki se te yon komemorasyon seremoni di Bwa Kayiman, kote te gen anpil deplasman, Ayisyen soti nan lòt komin vin sipòte aktivite sa a bò isi an. Donk, nan objektif sa a, nou mande Ayisyen ki nan komin Kilikou la yo, fò yo leve pye yo tou, pou nou kòmanse wè kijan nou ka fè. Paske premye janvye ane sa a, toujou, antanke Ayisyen, nou p ap kite l pase konsa, n ap toujou kontinye mobilize nos frères haïtiens pou nou raple lemond ke se te premye nasyon ki te di non, esklavaj pa bon. Donk se nan sans sa a n ap envite nou pou nou kase randevou sou plas Kilikou la pou nou wè kijan nou ka met tèt nou ansanm pou n fè bagay serye. E youn nan bagay m vle raple sou 14 out lan, se amoni ki fèt ant kèk pastè e kèk vodouyizan ki te pran inisyativ pou asiste, non? Donk, ou wè lè gen yon kapasite pou reflechi, pou emèt dè enfòmasyon ki relevan pou sosyete nou an, moun yo ka chita pou yo negosye, moun yo ka chita pou yo pale. Donk, nan tout moun ki te la yo, genyen ki te di, bon, nou pa bezwen tipikman seremoni relijye nan 14 out lan, men nou bezwen yon bagay pou realse oubyen remonte 14 out 1791 lan avèk sa n gen a wè avèk kilti. Paske 14 out 1791, se te premye rankont sou dwa de lòm. Donk, sou baz sa a, mesye yo te mete yo dakò, w ap wè gen moun ki te pran lapawòl, se dè sè, dè moun ki mache legliz, ki apatyen avèk gwoup relijye, men yo te chwazi vini paske se pa yon afè, se pa afè yon gwoup moun li ye, men se afè tout Ayisyen. Donk se sa fè nou mande nos frères haïtiens prensipalman, paske entèvyou sa fèt an kreyòl, pou yo wè kijan yo ka kòmanse konprann enpòtans nou genyen nan zye sosyete kote nou ye a. E si nou fè l ansanm, li pi fasil pou nou entegre sosyete a. Men si nou fè l degaye, n ap pran anpil tan e n ap pèdi plis tan. Donk se nan sans sa a, nou mande nou kolaborasyon sou tout nivo e nan tout kad. Si w gen yon moun ou ka sipòte, kontinye sipòte l, paske sosyete an, jounen jodi an, li ap obsève nou, l ap gade nou de lwen e de prè pou wè kisa nou genyen kòm nivo de solidarite. Anpil moun pral kontan tande nouvo mesaj sa yo, paske gen anpil inisyativ ki pran pou imigran yo, pou ke la, ke li kou la nan biwo imigran, yo kapab vin pran randevou epi tout afè yo ap regle. Ki mesaj ou genyen pou Ayisyen k ap tande w la, nan moman k ap gade w? Monchè, mesaj m genyen pou tout Ayisyen nèt, an jeneral, sanzanna kou pengwen, se wè kijan nou ka viv tankou frè. Youn nan bagay m toujou pran kòm egzanp, se le cas de la Chine. Jounen jodi a, w ap wè Chinwa yo anndan peyi Chili, yo fè anpil devlòpman. E yo pa fè l paske gon Chinwa k rive l gen kòb epi l pran tout moun vin travay avè l. Non. E Chinwa ki gen ti kòb lan, li pran moun vin travay, moun ki gen travay lan, li ede l ouvri ti biznis li, moun nan gen ti biznis, l ap fonksyone, epi pa la swit li vin gen gran biznis. Donk, fòk nou kòmanse gen yon lòt mantalite, paske sosyete yo oubyen teknoloji avèk la modènite li ap avanse, men nou pa ka rete sèlman ap panse sèlman nou menm pou kont nou, nou pa ka fè bagay yo. An nou wè si n a met tèt nou ansanm pou nou wè si demen Ayiti ka konte sou nou. Paske mwen menm rèv mwen se ta tounen Ayiti pou m al bay sipò, pou m al bay sa m ka fè. Men si nan kondisyon n ap viv jounen jodi a nan Chili oubyen ann Ayiti, nou pa aprann solidarize, nou pa aprann enfòme tèt nou pou nou ka fòme tèt nou pou nou enfòme lòt moun, nou p ap janm avanse. E youn nan bagay m ap swiv jounen jodi a, anpil gwo peyi ap obsève nou, y ap gade kijan n ap fonksyone, y ap gade kijan n ap debouche, e ki chemen n ap chèche pou nou sòti. Men nou menm tou, fòk nou entelijan pou nou pa kite nenpòt bagay fè nou pèdi chemen oubyen wout kote nou dwe pran. Paske jan pwovèb la di, depi nan Ginen nèg te trayi nèg, men jounen jodi a aprè gran rankont sa a ansanm avèk kominote ayisyèn nan nan Chili, nou wè se vre te gen trayizon, men nou ka chita pou nou pale, di lòt la sa k pa fè mi an epi pou nou pran desizyon pou nou mache ansanm. Donk se dènye envitasyon m, se wè kijan w ka sipòte sa ki fèb lan, pou sa ki fèb lan li menm li ka vin pi fò, e ou menm nan feblès ou, sa k fèb lan li ka pote e fòs pou ou. Donk an nou wè kijan n ka fè l e an nou fè l ansanm, paske reyisit yon Ayisyen nan Chili li pa depann de Ayisyen an sèlman, li depann de kominote ayisyèn nan, li depann de kominote chilyèn nan, li depann de kominote perouvyèn, kolonbyèn, tout kominote ki la yo. Paske yon Ayisyen ki rive gen responsabilite anndan peyi an, m panse se yon fyète pou kominote ayisyèn nan, men konsa tou, se yon fyète pou lòt etranje yo, paske se yon etranje parèy yo k ap bay li. Mwen menm, sa k toujou fè m plezi, se lè Kolonbyen an kwaze avè m, li toujou di, monchè, m kontan, paske se pa yon blan ki nan tèt li. Ou konprann? Donk, tout sa yo, yo montre ke yo kwè gen bagay nou menm nou ka pote, gen chanjman nou ka fè anndan sosyete a. Donk, envitasyon an se wè kijan nou ka òganize n pou n ale pi rapid. Se te yon plezi pou nou te genyen w lan Hebdo Magazine pou aprèmidi a, Mesye Jean Claude. M panse ke se p ap yon dènye fwa n ap gen pou n pale. Bon, Hebdo Magazine se magazin pa nou, se yon pwojè lakay, donk se sipò pou nou ba li. E ti mesye, nou mèt asire nou sa n ap fè a se yon travay ki enòm. Petèt jounen jodi a pa gen fwi, pa gen lajan, gen moun ki pa konprann travay k ap fèt lan, men mwen menm envitasyon ke m fè chak grenn Ayisyen, si w gen posibilite pou pataje videyo Hebdo yo, pataje yo, e si w gen mwayen tou pou finanse pwojè Hebdo a, se yon pwojè ki tèlman bèl, m panse l ap bon pou ni mwen, ni ou menm, ni nou tout k ap viv anndan peyi a, paske gen enfòmasyon demen ou gen dwa jwenn li sou Hebdo. Tankou pwojè kijan w ka achte yon kay, kijan w ka achte yon machin, kijan ou ka fè pou w gen nasyonalite nan Chili, kijan w ka fè pou w al mande yon viza. Donk, m panse Hebdo gen bagay sa yo nan djakout li. Trè pwochènman, Hebdo ap gen pou rantre lakay ou avèk plis enfòmasyon. E lè sa a, w ap wè ki enpòtans sa w ta bezwen pou yon moun eksplike w nan yon lòt lang, Hebdo ap pote l pou ou nan bon ti mamit, nan bon lang kreyòl lan, kote w p ap bezwen al kase tèt ou al mande eksplikasyon. Donk, se sa nou ap, mesye ap travay pou ou, gen pasyans, e si w ka sipòte, sipòte yo, epi pou nou ka ale vè lavan.